te fann lamè wouj, ou te fè pèp ou a pase, Senyè. Se konsa w ap fann, alelouya, e tout konplo ki devan pèp Tabènak la, Senyè. Men pou nou kapab avanse, pou nou kapab sèvi w fason ke ou vle a, men se pa fason ke nou vle, Senyè, men se fason ke ou vle a. Se sa k fè n ap mande w kenbe nou, Senyè. Kenbe nou, Papa cheri m nan. Lè moman nwa yo, nou ta vle lage, nou ta vle kouri, alelouya. Men se ou menm ki kenbe nou. Nou pa gen yon pa n ap fè, Senyè. N ap toujou rete nan prezans ou. N ap toujou ba w glwa. N ap toujou louwe non ou, Senyè. Nou beni non w pou sa, nou egzalte non w e nou di w mèsi. Mèsi, Papa cheri m nan, dèske w gentan pran kontwòl tout bagay. Nou remèt, alelouya, wi, rès sèvis sa nan men w, Senyè. Nou pa priye w nan non nou, men nou priye w nan non Jezi, Pitit ou, ki te mouri sou le bwa di Kalvè, alelouya, ki te mete nou an kondisyon devan w. Se sa k fè nou kapab parèt devan twòn ou apremidi a, pou nou kapab mande w gras, alelouya, pou pèp sa a, Senyè. Gen pitye pou nou, Papa, o non de Jezi, o non de Jezi. Amèn. Mèsi. Pandan ou pral chita, pandan nou pral remèt avèk pastè, n ap chante nan nimewo 45. Jezi gen yon son si dou, li chase tristès nou. Non li se kou yon gerizon, pa gen yon pi bèl son. Non Jezi, non Jezi gen yon son si dou, li chase tristès nou. Non li se kou yon gerizon, pa gen yon pi bèl son, wi, pa gen yon pi bèl son, pa gen yon pi bèl son. Non li se kou yon gerizon, pa gen yon pi bèl son. Non Jezi, non Jezi kalme kè twouble e lespri fatige. Li kou yon manje tèlman dou pou nanm yo ki grangou, pou nanm yo, pou nanm yo ki grangou, pou nanm yo, pou nanm yo ki grangou. Li kou yon manje tèlman dou pou nanm yo ki grangou. Non Jezi, non Jezi se kou yon woche. Li pwoteje m, li pwoteje m, li kache mwen, la sove m jouk fen, la sove m, la sove m jouk lafen, la sove m, la sove m jouk lafen. Wi, li pwoteje m, li kache mwen, la sove m jouk lafen.